Sa k ap fèt, sa k ap fèt, se sa k ap fèt lakay ki rantre lakay ou avèk Luc Todera. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, anfèt, nou nan Jakè anfèt, yon trè bèl aktivite ki òganize chak ane, notaman nan peryòd summer a, avèk yon trè bèl ekip. Alò, anplis de Jakè anfèt, ebyen, jodi a, nou gen yon trè bèl match ki se Arjantin an kar de final, Arjantin ki opoze fas a la Swis. Ebyen, premyè peryòd la, li fini, yon premyè peryòd ki fini an favè de la seleksyon argentine de football, 1 a 0. Mentnan, gen anpil fanatik Arjantin ki la. Donk, sa k ap fèt lakay li menm li la pou l pote anbyans lan pou ou lakay ou. Ann fè yon vire nan Jakè ansanm avèk mwen nan Jakè anfèt. Epi ann al gade pou n wè si n jwenn kèk fanatik Ajantin. Alò nou gen yon konfrè ki avèk mayo Ajantin, nou pral fè yon ti pale ansanm avèk li. Frè pa m, sa k ap fèt? Anfòm wi frè m, anfòm, n ap gade menm. Alò, jodi a Ajantin ap jwe, e yon premyè peryòd ki fini an favè Ajantin, 1 a 0, kijan w santi w jodi a? Ah, m santi m trè byen, se ekip mwen menm, ekip kè m, ekip ki fè m soufri, ekip k ap fè m soufri trè lontan, men kounye a menn se jwi m ap rejwi, m santi m trè fyè menn. Èske w ka di pou fanatik sa k ap fèt lakay yo, depi ki lè ou fanatik Ajantin? Ah monchè, m fanatik Ajantin depi lè m fèt paske se konsa m wè m fèt menn. E depi lè m fèt se ekip la m renmen menn. M sou pran tout soufrans mwen, m reziye m, m asepte tout doulè m jiskaske jodi a m ap jwi menn. M santi m fyè menn. Ok, e pou koup di mond sa, anpil moun di FIFA li pote Ajantin anpil. Men, jodi a la, Ajantin 1 a 0, m pa kwè ap gen plenyen non. Bon, si se konsa FIFA t ap pot tout ekip. Bon, m santi m trè byen si m gon FIFA k ap pot Messi. Paske si FIFA ka ap kreye pas sa yo pou Messi, gòl sa yo pou Messi, trè byen FIFA. Prefere m, bon, mwen menm si m te nan plas Messi, m t ap trè fyè pou m gen FIFA k ap kreye pas sa yo pou mwen, ki ka fè gòl sa yo pou mwen. Bon, m alèz, m pa gen pwoblèm mwen menm a tout sa yo di. Tout sa yo di se bon pou mwen menm. FIFA pote m, FIFA pa pote m, bwa dan, bwa kale. Èske w konprann? Tout moun ap pran bwa nèt. Tout moun ki di se FIFA k ap pote m yo, e yo gen pou yo wè sa jodi, ane a la, an 2026, nou te an 2022, ane dènye. Ou wè kisa n te fè, yo te di se sipòte FIFA t ap sipòte nou pa rapò a penal. Bon, ane a la, nèg la ap jwe yon koup di mond tèt chaje, kote l ap jwe san penal. E l jwenn 2 penal, li rate toule 2. M santi m trè fyè, men yon jwè ap jwe 8 penal, jwenn 8 gòl san penal nan yon match. Nan yon konpetisyon menn, m santi m trè fyè menn, dèske se fan Leo Messi m ye menn. Ok, kijan w espere match la fini aswè a? Ah, m espere fini, bon, 3 a 1. Ok, ebyen se te yon plezi pou n te resevwa w sou plato sa k ap fèt la. Bon, se te yon plezi frè m, anpil mèsi, anpil love, anpil respè frè m. Ok, tchenbe rèd pa moli, epi m panse pou final la, sa k ap fèt lakay ap la pou nou wè kijan sa ap ye. Bon travay, bon travay frè m, anpil love frè m. Dakò, one love. E nou gon bèl demwazèl, e yon trè bèl fanatik Ajantin ki avèk braslè Ajantin, twonpèt nan men l, sè m sa k ap fèt? M anfòm wi. Bon, jodi a la, nou nan Jakè anfèt, men ou pwofite de moman pou w ap gade match Ajantin nan, epi w abiye w an Ajantin, kòman w santi w pou w viv match la? Ah, m santi m trè fyè paske m wè ekip la ap mennen, m panse ekip la ap bat kanmenm. Kòman w santi w lè w tande gen anpil fanatik k ap di monchè FIFA ap pote Ajantin, se yo menm ki mete l la, kijan w santi w? Ah, lè y ap di sa yo genyen, m pale avè yo, m di yo e egri yo egri, fanatik Brezil yo ye yo k ap pale konsa. M di egri yo egri de ekip la, yo wè ekip la ap avanse, yo menm yo pa gentan rive nan chans, yo pa gentan rive nan lè l rive a. Rive a. Dakò, depi kilè ou fanatik Ajantin? Oh, m gen konbyen tan wi. Depi m tou piti. Ki premyè match Ajantin ou gade epi kisa ki te make w ladan l? M gade plizyè match. M gade plizyè match. M gade plizyè match. Ebyen, dakò. Èske se yon moun ki te atire w oubyen kòmsi manman w, papa w ki te konn gade Ajantin ki fè w vin fanatik li? Oubyen se natirèlman ou renmen Ajantin? Non, mwen renmen l. E pa moun mwen gade, mwen wè ki bagay, paske mwen Se sa l ye, fanatik tout moun lakay mwen se fanatik Ajantin, mwen renmen ekip lan, m chwazi l. Jodi an Ajantin nan ka de final, ki bò w rive wè ou reve wè l rive nan konpetisyon an? Nan final, tèt dwat. Ok, donk ou espere wè Ajantin chanpyon ane sa? Wi. Ebyen pou final la sa k ap fèt lakay ap la, e jan w di l la mwen menm tou m ta renmen wè kijan sa ap ye. E se te yon plezi pou n te resevwa w sou plato Sa k ap fèt lakay. Ebyen, mèsi. Dakò, tchenbe rèd pa moli. Dakò. Ou gen ekip nan men w, wi? Wi. Ouvè kò w.